la. Mwen wè se fèt manman. Mwen ba l yon freestyle. Bat may lajan. M ap di mèsi a tout manman yo ki pa t jete pitit yo, ki te kenbe l. Jounen jodi a, se fyète nou pou n di nou tout bòn fèt. Papoucho best la. Play, yo. Jodi a se fèt manman. Pou m di l mèsi pou onore tout gras li fè pou nou jounen jodi a. Si m ka kanpe la se gras manman m. Apre Bondye se li ki ban m lavi. Pou m ka fè tout bagay pou li, m ap di Bondye mèsi pwoteje tout fi a jis pou m ka ede l toujou. Jounen jodi a m pa ka ba w lajan, m pa ka ba w milyon. Cheri men sa m ka ofri w lanmou nan kè m se pou ou li ye. Tout sakrifis ou te fè pou mwen yo manman, m pap neglije yo, m pap kize, m ap tou travay sou menm li wi yo manman. Oh, manman m se sèl bagay, se sèl istwa pou mwen m pap janm bliye nan vi m. Tout kote m rete pase mizè la pase pou nou nan vi m. Ka rive pou n ka kontwole sèt ou men nou ka panse nou nan vil. Oh mèsi manman cheri. Yo, m sonje yon epòk, yo, m sonje yon epòk m te viv avèk manman m. Se yon bagay ki te di m t al lekòl m pa gen kòb, m t al lekòl li pa gen kòb pou te peye pou mwen. Yo, li fè tout sakrifis, li fè m fini lekòl, li fè m fini etid mwen, m ap chante kounye a se pou li manman. M ka di tout manman yo bòn fèt, pa dekouraje avèk pitit ou nan lavi. Jodi a l pa ka ede w men demen l ap travay kanmenm yon jou pitit ou ka ede w. Yo, pa jete pitit nou non manman. Nou ki etidye nan fini nou pa konn kiyès k ap ede nou. Tout sa ka fè pa bon yo pitit yo pa pral ede nou. Yo, ou menm manman ki gen manman w poko mouri, ba l lavi, ba l sante, ba l kouraj, ba l lanmou ke l merite, pa kite l ale. Pou prale fè sou tonm li pou li. Yo, pa m nan la m ap di l mèsi, m ap di mèsi God la ki te kreye m, ki te kreye l ansanm devwa pou m ka chante, pou m ka di mèsi onore. M ap onore manman m, bòn fèt cheri, bòn fèt manmi, I love you manmi, bòn fèt manmi, I love you manmi, yo, yo, yo. Jounen jodi a se fèt manman, pou m di w mèsi bòn ki jan m te rankontre tan pou te fèt manman. Mwa de me, se pi bon mwa ki egziste nan vi m pou mwen ka konte, pou m ka di kisa l egziste nan vi m. Kote yon ti manmi cheri jounen jodi a ki mete m sou tè a pou m fè sa ki bon, pou m ede tout lavi, tout kote mwen va pase nan li m ka esplike tout lavi. Yo, si m ap viv byen jodi a, se li menm ki koz mwen sa. Koz tout sa mwen fè pou li, se li menm ki enspire mwen sa. Nan tout bon, nan tout mal, men gon moun k enspire nan sa mwen bon chimen, m nan bon chimen jounen jodi a m ka di l mèsi. Li pa t lage m nan move wout, li pa t jete m lè m te piti, li pa t jete m lè m te nan vant. Jounen an si m ap fight pou li, m ka kanpe sou.